Kòman nou ye, kòman nou ye? M kontan vin fè yon ti pale avèk nou malgre nou pa gen tan, nou pa fè sa souvan, men nou toujou ret la. Mwen di nou mèsi. And ane 2020 an te vrèman fatigan. Ouff, tout moun t ap tann ke l ale. Oh, thank you Jesus, ane ale. Oh. Men, ban m vin di w yon ti pawòl. Kisa w fè pou ke 2021 pi bon ke 2020? Gen de bagay ou p ap ka anpeche, ou p ap ka anpeche ke pandemi tiye moun, ou p ap ka anpeche ke lagè fèt atravè lemond, ou p ap ka anpeche ke katastwòf natirèl rive, ou p ap ka anpeche anpil bagay. Men gen de bagay ou ka chanje. Gen de bagay ou ka jis aksepte, but gen lòt ou ka chanje. Kisa w fè? Ki travay ou fè sou tèt ou pou sispann rayi moun, pou sispann egri, pou sispann jalou de yon moun, pou sispann pale moun mal? Ki desizyon ou pran pou sa? Ki travay ou fè sou tèt ou? Di m non, kisa ou fè pou chanje? Kisa ou fè pou sispann pale moun mal? Kisa ou fè pou sispann rayi moun pou sa ou posede? Kisa ou fè pou yon pi bon mari? Kisa ou fè pou yon pi bon madanm? Kisa ou fè pou bonè peyi w, bonè kominote w, bonè moun imedya, anviwònman imedya w? Kisa ou fè pou sa? Kòman ou itilize tan ou te konn ap gaspiye nan sa fè joure a ti peyi travay sou tèt ou, envesti nan tèt ou, pou meyè vèsyon de ou menm. Pran tan pou envesti nan tèt ou, envesti tou lajan w pou fè biznis, pou fè lòt aktivite pou ka rapòte w plis ke sa w genyen. Paralèlman a djòb ke w ka genyen pou w ka gen yon meyè vi. Ki desizyon w pran pou enpakte mond lan? Ki desizyon w pran pou enpakte lavi moun ki bò kote w? Èske nan 2021 sa ou di ke ou fè balans ant defo ak kalite w, ou di he, gen kèk bagay ke m dwe chanje. Mwen ta renmen yon meyè vèsyon de ou menm. Si chak moun pran desizyon pou travay sou tèt ou, even nou pa ka chanje mond lan, even nou pa ka anpeche ke pandemi rive, even nou pa ka anpeche ke katastwòf natirèl, ke gè nan mond sa. Men lè w travay sou tèt ou, ou vin yon meyè moun, ou enpakte mond lan, ou enpakte moun ki bò kote w, ou enpakte peyi w. Si chak grenn moun te chwazi travay sou tèt yo, nou t ap gen yon lòt mond, nou t ap gen yon lòt kominote, nou t ap gen yon lòt peyi, nou t ap yon lòt moun e tout moun t ap ka viv even tout sa k ap pase. Mwen ta renmen ke 2021 yon meyè moun ke sa. Yon meyè vèsyon de tèt ou. Ou travay sou tout sa ki dwe chanje. Mwen ta renmen ke w panse a sa. Mwen di w mèsi e m ap di w ke pa rete, pa dekouraje, kenbe fèm. Men si w poko pran pi gwo desizyon nan lavi w, fè l kounye a. Aksepte Jezi, se meyè desizyon w ka pran. Mwen di w mèsi anpil, mwen renmen w.